Emisyon sou konsènan radyo Zenith 102.5 yo sispann depi ayè, prensipalman emisyon politik ak jounal ki difize sou frekans sa a. Anpil pawòl sou rezon ki ta alabaz kanpe sa a ki rive swit aprè vizit Premye Minis Joseph Jouthe te fè a radyo sa a. Avèk nou an liy, majistra Rony Colin, PDG radyo Zenith FM. Majistra, bonjou. Bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier Gisèle, e bonjou tout oditè, oditris Radyo Karayib yo. M kontan pou m ansanm avèk nou e maten an pou nou kapab eklèsi yon seri de bagay petèt ki konsène Radyo Tele Zenith. Eklèsi pou nou yonn nan bagay ki merite eklèsi, gen le moun ki lye vizit Premye Minis lan a le fèt ke emisyon yo kanpe depi yè sou Radyo Zenith. Kisa w ka di n sou sa? E vwala, e Premye Minis lan te gen yon toune li t ap fè nan laprès, e mwen te gen ekip ki t ap kòdone toune laprès lan, yo te kontakte m mwen menm pèsonèlman etanke PDG Radyo Tele Zenith. M kwè se yon dwa m genyen e pou m resevwa kèlkeswa moun nan, kèlkeswa fason w te kapab rele Premye Minis lan, Premye Minis defakto, kèlkeswa sa w te kapab di de li menm, mwen menm pa bliye tou m se yon òm deta tou. M pa ta ka mwen menm, mon premye minis vle vizite Radyo Zenith, li pase nan Radyo Karayib, li pase nan Nouvelliste, li pase nan Kiskeya, epi kan li rive nan Zenith lan, se yon pwoblèm. E m vle di tout pou tout moun, e mwen menm dabò, mwen gen yon enstitisyon ki rele Radyo Tele Zenith, li pou Rony Colin. Kèlkeswa desizyon mwen menm mwen pran, m kwè li gen pou wè avèk Rony Colin. E mwen menm, sa k rive a, e mwen menm sa pa enpresyone m. Mwen menm sa k te plis e ban m pwoblèm, mwen te gen yon jounalis, n ap pèmèt mwen menm pa site non l, e ki te fè yon enpè lan Zenith avan vizit premye minis lan, m te pran yon desizyon administratif kont li. E se pa t menm mwen menm ki te pran l, moun ki te sou tèt li a, m te fè l pran desizyon an kont li. M wè lan moman sa a, paske l konnen definitivman m ta pral oblije kanpe l pa rapò avèk sa l fè yo, deriv li fè yo, li pwofite de bagay sa pou l pibliye, pou l di l bay demisyon l nan Zenith. Lè w bay demisyon w, fò m ta gen lèt demisyon w, e jiskaske m ap pale avèk ou la, m poko janm genyen lèt demisyon jounalis sa ki fè sa. E mwen menm m ap di sa, e Guerrier, e Dyesèl avèk Pierre Renel, e m pa pral okipe de moun k ap pale sou Facebook oubyen k ap kòmante e desizyon m pran. Paske jodi a la, mwen lan Radyo Zenith, se mwen k konnen petèt sa k ap pase. Pa gen moun ki konnen sa k ap pase. Se sa k fè mwen menm, mwen gen yon enstitisyon ki rele Radyo Zenith, se mwen k pou alimante l nan kesyon gaz, nan kesyon materyèl. M pa janm adrese m avèk kèlkeswa yon moun. Se vre, mwen menm, mwen lan opozisyon. Mwen lan opozisyon, Rony Colin li lan opozisyon e m se manm sektè demokratik la. M ap toujou di l, men sa pa pou otan, si mwen menm mwen gen yon òm deta k ap vizite yon radyo kote l ap fè l avèk tout près la, e yon pakèt kote lan près la, m kwè se yon dwa m genyen pou mwen menm mwen resevwa l. M pa kwè gen pèsòn moun ki te kapab enpeche mwen menm mwen resevwa yon premye minis k ap vizite yon seri de laprès. Lè w pran egzanp Karayib, ou pran Nouvelliste, ou pran Kiskeya, Karayib pa gen kritik, Nouvelliste pa gen kritik, Kiskeya pa gen kritik, epi pou w wè mwen menm etanke pwopriyetè Zenith FM pou m gen kritik, se kòmsi m gen yon radyo, radyo a pa pou mwen. Radyo a pa pou mwen, li pou mwen sèlman gen lè gen pwoblèm yo, pwoblèm materyèl, pwoblèm tout bagay. Mwen jodi a la, m te oblije kanpe radyo a, pou mwen menm mwen kontwole deriv tout ki lakay mwen, paske fòk mwen aksepte gen kèk bagay lè yo pase mwen menm lè m di non pou yon bagay petèt li fèt, sa gen dwa pa fè m plezi, epi li fèt, oke mwen kanpe l radyo a, mwen menm pou m tou kontwole deriv tout ki gen nan radyo Zenith. Deriv a ki nivo, majistra? Bon, petèt nan Karayib tou gen deriv. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon bagay ou fè epi ou gen yon bagay ou di, e mwen gen dwa, e Karayib gen dwa, e Patrik gen dwa di li pa aksepte sa. Epi ou menm, ou gen dwa fin fè l. Epi apre sa, fò nou kontwole tout sa k pase. Pa egzanp, ann pran egzanp. E ou gen dwa genyen radyo a la, yon egzanp. Epi yon moun gen dwa gen yon sponsor, pa gen piblisite ladan l, epi gen dwa gen yon moun k ap fè emisyon ki pwofite pale de bagay sa. Sa ou ap konsidere, m ba w yon egzanp. Ou gen dwa konsidere sa yo kòm yon deriv tou. Paske sa m pa vle a ou fè l la, li vin yon deriv pou mèt enstitisyon an, paske ou fè yon bagay ke li menm li pa vle. Donk kilè oditè Radyo Zenith yo ap pral kapab rekòmanse tande emisyon yo ki kanpe depi yè, kilè n ap reprann yo? E dabò, m ap fè li pa seri. E dabò, mwen genyen pou m chita ansanm avèk nèg spò yo, paske mwen menm m pa t gen yon radyo politik, m te gen yon radyo spò mizik. M vin antre nan politik, m vin antre radyo a nan politik. E lè m vin antre radyo a nan politik, se pa pou dou kòmsi pou mwen menm, e mwen pèdi tout respè m te gen anndan sosyete a. Jodi a la, m pa ka pran yon desizyon kèlkeswa. E m ap fin chita yo emisyon pa emisyon. Dabò, e m deja gen reyinyon avèk nèg spò yo. E mesyedam spò yo, eskize, maten an, m pral chita avèk yo. Apati de demen maten, m ap kòmanse avèk jounal e 5, 7 la. Paske m gen reyinyon avèk moun sa yo. E pou m planifye avèk yo, prensip yo, tout sa mwen menm mwen pa aksepte. Epi pou m di, men sa m pa aksepte, malgre m toujou ap di yo sa m pa aksepte yo, dèfwa yo toujou fèt kanmenm. Men jodi a, chak emisyon m ap fè, m ap diskite yo pwen pa pwen avan mwen menm pou mwen kòmanse avèk emisyon an. Lè sa a, m pral sanble vrèman avèk yon vrè pwopriyetè Radyo Tele Zenith. Dakò. Donk, ou ap kòmanse avèk espò, donk pwobableman pral gen de lòt rankont, reyinyon avèk mesye ki fè emisyon politik yo. Tout moun nèt, m ap chita avèk moun, tout moun. Etap pa etap. M fin chita avèk, m pral chita avèk Sal dè Nouvèl, e jodi a, espò. Chak jou m ap chita avèk yon moun apati de wikenn nan, lendi si Dye vle, pou tout emisyon Zenith yo reprann. Ah ok, donk apati lendi? Apati lendi tout emisyon ap reprann. E petèt si yo pa reprann, e m gen dwa mande yon bagay, petèt moun mwen chita avè yo gen dwa pa aksepte, e paske mwen toujou di sa, liy radyo a se mwen. Yon jounalis ki vin travay avèk mwen, se liy mwen an. Èske w konprann? Se liy mwen an. Se pa jounalis ki mennen liy bon mwen. Se mwen. E tout moun, depi sou Louko, depi sou Henry, tout moun ki te, tout moun se lan liy mwen yo te ale. Liy ou an se kisa li ye, Majistra Rony Colin? E liy mwen an se kanpe bò kote popilasyon an, moun ki pa ka manje yo, moun ki pa ka viv yo, pou yo gen de moun, sa vle di mwen, m konpòte tèt, m fè Zenith konpòte l tankou yon tribinal pou l defann moun ki pa ka manje yo, moun ki pa ka voye pitit yo lekòl. Èske w konprann? Moun ki pa gen mwayen pou l viv yo, mwen toujou vle kanpe bò kote moun sa yo pou m toujou ap defann yo. E sa k fè mwen menm, mwen chwazi pou kèlkeswa moun nan pa fè m ankenn pwopozisyon, ni bò kote pouvwa a, ni bò kote opozisyon an. Se vre, m fè pati de opozisyon an. Pa gen yon moun nan opozisyon an pou kapab di yon fwa li te kontribiye yon galon gaz pou l te mete nan Zenith. Menm si ta gen òf la, m pa pran l mwen menm. Èske w konprann? Se sa k fè m pa vle moun kraze liy mwen an. Paske gen anpil moun ki nan opozisyon an, se yo ki vin jwenn mwen nan liy mwen an ki fè jodi a la, e nou kapab di nou gen de moun ki vin jwenn nou nan liy nou an. Men liy mwen an, se radyo a, radyo a gen liy li, Rony Colin gen liy li kòm politisyen, kòm moun ki nan politik, kòm moun ki nan opozisyon. M gen liy mwen, radyo a gen liy pa l. Mwen gen de, mwen gen moun k ap jere radyo a lan liy li an. Mwen menm, m ap jere politik la lan liy pa m nan. M gen dwa trè radikal avèk gouvènman an, PHTK, men sepandan, mwen menm, mwen ka resevwa, PDG a kapab resevwa, si prezidan Jovenel di l ap vin nan radyo a demen si Dye vle la, sa m pral di la, m ap di l li pa ka vini. M ap, kèlkeswa minis lan ki vle vin vizite radyo a, sa m pral di la, m pral di, kèlkeswa, pa menm moun, kèlkeswa moun oubyen otorite, kèlkeswa moun sivil ki ta vle vin vizite radyo a, yo di yo vle rankontre m, sa m pral di, m pral di non. M pral di non an, enben m pa egziste kòm moun. Wi. Donk sa vle di ou gen de advèsè politik, se sa, men ou pa gen de ènmi, se sa? M pa konnen si. Non, m pa gen ènmi. M gen de advèsè politik, men m pa gen ènmi. Donk apati repriz emisyon lendi nou pral fini Rony Colin, donk moun p ap remake okenn chanjman nan liy nou te adopte an, se pral toujou menm radyo Zenith lan nan menm oryantasyon, p ap gen chanjman. Nan menm oryantasyon, nou p ap janm chanje, paske si nou chanje n ap konsidere nou trayi pèp la. Paske pèp la deja fin abitye avèk liy nan, avèk prensip yo, nou p ap janm chanje. Se sa k fè tou, lè pa egzanp yon jounalis oubyen yon moun k ap travay avèk mwen gen yon konpòteman ki pa nan liy mwen an, fò m kapab oryante l vè liy mwen. Se konsa. Voilà, merci beaucoup, majistra Rony Colin, PDG Radio Zenith FM, Radio Télévision Zenith FM, radyo a. Emisyon yo kanpe depi ayè. Dakò, mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Dakò.